Mwen pral pale w de 10 peyi ke Ayisyen kapab ale san viza. Gen 10 peyi Ayisyen ka ale san viza. Se 49 li ye, men m chwazi pote 10 pou ou nan lis lan. 10 sa m konnen ki fò ekonomikman e 10 bèl peyi ke w ap anvi al vizite. Ou pral jwenn tout detay la, ou pral jwenn lis peyi sa yo. Gen moun pou yo vwayaje, fòk se Etazini ki ale, fòk se Lafrans ki ale, fòk se Kanada ki ale. Men, si y al nan lòt peyi, yo pa vwayaje. Se lè y al Etazini, se lè y al Lafrans, se lè sa yo santi yo vwayaje. E si w panse l konsa, ou fèk fè yon erè. Gen peyi ki pi fò ekonomikman. Gen peyi ki ba w plis avantaj, ki pèmèt ou viv pi byen. Ou pral jwenn tout detay nan videyo sila. Pa rate yon segond zanmi m. Gen 10 peyi m pote pou ou la. M ap kòmanse avèk premye a ki se Sengapou. Sengapou se yon peyi ki twouve l nan kontinan Azi. E li gen kòm kapital li Sengapou. Kapital lan se Sengapou, li pote menm non ansanm avèk peyi an. Li gen 5 lang ofisyèl. Sengapou gen 5 lang ofisyèl, gen anglè, gen mandaren, gen estanda e taboul, gen malez. Se 5 lang ofisyèl Sengapou genyen. Monè ke Sengapou sèvi se dola Sengapou. Fèt nasyonal yo se 9 out. Sa son bèl peyi, w ap kapab vizite l e m panse se peyi tou ki gen yon bon salè nan mond lan, se youn nan peyi ki gen bon salè nan mond lan. Si w al vizite peyi sa, m panse w ap wè bèl bagay nan peyi sa e son peyi ki vrèman fò ekonomikman. Si w ale w ap wè bèl kichòy nan. Dezyèm peyi an se Kore di Sid. Kore di Sid li menm twouve l nan kontinan Azi, men se Azi de Lès. Li gen kòm kapital li Seoul, li gen kòm lang ofisyèl koreyen, li gen kòm monè se won sid koreyen. Fèt nasyonal yo se 3 oktòb ke yo fete sa. Fèt nasyonal peyi sa se 3 oktòb yo fete l. Lè m pale de Kore di Sid, anpil moun wè de kisa m pale, se yon peyi ki fò ekonomikman. Se yon peyi ki fò ekonomikman e sou plan militè nou konn sa peyi sa reprezante lè ke m pale de Kore di Sid. Nou konnen se yon peyi ki fò nan zafè lame li. Peyi sa, se yon peyi ke w dwe respekte. Si w al vizite l tou, w ap wè anpil, anpil bèl bagay nan Kore di Sid. Twazyèm peyi an, se Byelorisi. Ou pral konn detay de Byelorisi la, ki se twazyèm peyi ke w kapab al vizite san viza. Li twouve l nan kontinan Ewòp, men se Ewòp de Lès. Li gen kòm kapital li ki se Minsk. Li gen lang ofisyèl li ki se Byelorisi e Ris. Li gen kòm monè woul Byeloris epi li fete fèt nasyonal li 3 jiyè. Se konsa Byelorisi pati, li twouve li an Ewòp, se yon peyi ki vrèman bèl tou. Si w al vizite la, w ap wè anpil bèl bagay, w ap wè kichòy an Byelorisi. Katriyèm peyi ke m pote pou w la se Hong Kong. Hong Kong nan twouve l nan Repiblik de Chin, la Chin popilè. Ok, se la Hong Kong twouve l. Se an Azi ke peyi sa twouve l, Hong Kong nan, se an Azi. Li se yon ansyèn koloni britanik. Li sitiye o sidès de la Chin. Se yon ansyèn koloni britanik ke Hong Kong nan ye. Li gen kòm lang ofisyèl li chinwa e anglè. Se de lang ofisyèl ke peyi sa genyen. Monè ke yo sèvi se dola Hong Kong. Yo gen pwòp monè yo ki se dola Hong Kong. Senkyèm peyi an se Ejip. Ejip twouve l nan kontinan Afrik e Azi. Ejip ki sou de kontinan, Afrik e Azi. Li gen kòm kapital Lekè. Li gen kòm lang ofisyèl arab e li gen monè se liv ejipsyèn. Monè li se liv ejipsyèn. Fèt nasyonal li se 23 jiyè. E si w al ann Ejip, moun ki kretyen yo, moun ki ap fè istwa de Bib lan, w ap wè anpil bèl bagay, gen anpil gwo evenman, se ann Ejip ke yo pase. M panse. Li ta bon pou tout kretyen al vizite peyi sa, Ejip. Ok, nou pral pati pou sizyèm peyi an, ki se Jòji. Jòji twouve li sou de kontinan egalman, li sou Ewòp e li sou Azi an menm tan. Jòji twouve l nan de kontinan, li Ewòp epi li Azi an menm tan. Kapital li ki se Tibilizi, kapital li se Tibilizi, lang ofisyèl yo se jòjyen, monè ke yo sèvi se lari. Fèt nasyonal yo se 26 me. Se chak 26 me yo fete fèt nasyonal yo. E Jòji an tou, se yon bèl ti peyi, li fò ekonomikman e w ap kontan vizite Jòji paske gen anpil bèl bagay la e se yon peyi ki gen kichòy ladan. Ok, setyèm peyi mwen pote pou ou la nan videyo sila se Filipin. Filipin nan, li twouve l nan kontinan Azi, li gen kòm kapital li Maniy, li gen kòm lang ofisyèl se filipen e anglè. Monè ke yo sèvi se pèso filipen. Epi fèt nasyonal yo se 12 jen. Se chak 12 jen yo fete fèt nasyonal yo an Filipin. Nou pral pati pou uityèm peyi an. Uityèm peyi an se Jòdani. Jòdani ki twouve l sou kontinan Azi an. Li gen kòm kapital li Aman. Lang ofisyèl ke Jòdani sèvi se arab. Monè ke Jòdani sèvi se dina jòdanyen. Fèt nasyonal li se chak 25 me. Chak 25 me nan yon ane se fèt nasyonal Jòdani. Se yon bèl ti peyi, w ap jwenn kichòy la, w ap jwenn anpil bèl bagay nan peyi sa e m panse ke gen anpil aktivite la. Ok, pi bèl peyi ke m pral pale, peyi k fè m plis plezi ke m pral pale an, m ap bay li an dènye. An atandan, ban m bay nevyèm nan. Nevyèm peyi an se Nepal. Nepal ki twouve l nan kontinan Azi. Li gen kòm kapital li Katmandou. Ou tande yon kapital, Katmandou, se konsa kapital peyi Nepal rele. Li gen kòm lang ofisyèl nepalè. Li sèvi avèk monè ke yo rele roupi nepalèz. Se konsa monè yo a rele. Fèt nasyonal li se 20 septanm. Se chak 20 septanm ke Nepal selebre fèt nasyonal yo. E li twouve li an Azi, se yon bèl ti peyi egalman. Ou si w gen ide vizite l, ou kapab vizite l paske ou pa bezwen viza pou ale nan peyi sa yo m sot di a la. Dizyèm peyi an, sa se peyi ki plis enterese m nan. Sa se peyi ke mwen m ta renmen al vizite an. E m panse ou menm tou, w ap anvi al vizite peyi sa. Se yon bèl ti peyi, li twouve li nan kontinan Azi an. Ou pral konn ki peyi ki li ye. Li pa gen anpil moun k ap viv ladan. E se yon peyi espesyal, se yon peyi ki twouve l sou dlo. Tout kay yo bati sou dlo. Ou pral konnen ki peyi li ye, m pral ba w tout enfòmasyon de li la. Dizyèm peyi an, sa m ap pale de li an, men ki peyi li ye. Gad jan kè w sote, ou bezwen konnen de ki peyi m ap pale. Li rele Maldiv. Li rele Maldiv. Ou mèt moute sou entènèt, tape Maldiv, w ap wè videyo an. Se yon peyi ki sou dlo, se yon peyi ke anpil moun ta renmen al vizite pou wè jan moun yo ap viv la, se yon bagay tèt chaje. Maldiv twouve l nan kontinan Azi an, li gen kòm kapital li ki se Male, kòm lang ofisyèl, lang ofisyèl yo se maldivyen, monè ke yo sèvi se woufija. Se konsa monè a rele, monè ke Maldiv sèvi an. Maldiv twouve l an Azi. Maldiv fete fèt nasyonal li chak 26 jiyè nan yon ane. Chak 26 jiyè nan yon ane, se lè sa Maldiv fete fèt nasyonal li. E s on bèl ti peyi m konnen w ap kontan vizite l. E anpil moun nan antouraj ou kapab kontan vizite l egalman. Paske s on ti peyi ki vrèman, ki vrèman fè pale de li an tèm de bote. S on peyi ki vrèman ekstraòdinè, s on peyi anpil moun ap renmen al vizite paske se yon peyi ki bati sou dlo. Tout bagay li se sou dlo ke l ye. Jan w ap gade nan imaj yo la, se imaj Maldiv w ap gade la. Ou mèt swiv ansanm avèk mwen. Swiv, w ap wè. Jan w ap gade an la, se sou dlo ke moun yo konstwi. Ou mèt kontinye swiv avè m, w ap wè se sou dlo ke moun yo konstwi. Gade avè m toujou, kontinye gade avè m, w ap wè. Gade pou wè. Ok. Se Maldiv ou toujou ap gade la jan moun yo bati sou dlo. Ok, ban m repran 10 peyi ke ou kapab ale san viza yo pou ou. M ap repran lis lan pou ou. Lis lan se 49, men m chwazi m triye 10 pou ou. Ban m repran 10 sa yo ke m triye pou ou a. Premye a se Sengapou, dezyèm nan se Kore di Sid, twazyèm nan se Byelorisi, katriyèm nan se Ong Kong, senkyèm nan se Ejip, sizyèm nan se Jòji, nevyèm nan se Nepal, anvan m bay nevyèm nan, ban m bay setyèm nan, setyèm nan se Filipin, uityèm nan se Jòdani, nevyèm nan se Nepal, dizyèm nan se Maldiv, e se Maldiv lan ki vrèman enterese m, s on bèl ti peyi, gen anpil kichòy, w ap jwenn anpil touris al vizite yo pa ane, tout peyi sa yo, m panse se peyi, si w gen mwayen, si w vle vizite yo, w kapab vizite yo paske yo pa mande viza. Gen nan peyi sa yo, se viza darive ke yo ba ou. Kisa ki viza darive a? Viza darive a, w ap soti lakay ou nan peyi w, se lè w rive nan èpòt peyi kote w prale an, y ap mete viza pou ou. Se lè w rive nan peyi an, se sa k fè yo rele l viza darive. Pa gen difikilte nan sa, se yo menm k ap annik fè w kado viza.